pa tann dat non m voye ti gason sa al achte yon dlo mesye. M vin la dlo ap tou, swaf dlo ap touye m. Ou gen pou jwenn kèk nan jwèt li rete la anba m voye l al achte dlo a la anba. Ou gen pou jwenn l ap swaf dlo ap li nan jwèt, li nan jwèt, li nan jwèt. Ou gen pou jwenn li nan jwèt li ye, li nan jwèt. Pa ni, Djo men kote w te ye? Pwoblèm. Ki tann dat m voye al, m sot travay, swaf dlo ap pete gòj mwen m voye al achte yon dlo. Kote w te ye Djo? Bon, ta sanble gen kòb entèdi. Kisa? Ta sanble gen kòb entèdi. Oh! Oh, pou kisa nou di kòb ki pèdi? Kisa? Mwen ki te ba w edikasyon sa? Yon ti kòb ki pèdi konsa. Mwen ki te ba w edikasyon sa, Djoumen? Ou kale m poutèt yon ti kòb. 15 goud, ou le kòb. Mwen ki te montre w pale fransè konsa, Djoumen? Ou pa konnen yo pa di lekòb an fransè? Ou pa konnen yo pa di lekòb? Yo di lalajan. Jesus!